Ok. Bonsoir. Èske w ka prezante w pou nou? Je réponds au nom de Jefka Pouchly Salomon. J'ai 20 ans. Je suis étudiante en communication et journalisme. Je suis modèle et je suis actrice de. Ou pa bezwen strese. Hello? Konsantre sou mwen, ok? Wi, ou ka prezante w. Ou fin prezante w. Ou pa anvi di anyen ankò? Ok. Malerezman, tout balon yo eklate. Nou pral mande mesye yo poukisa. Wi. Ok. W ap prezante w briyèvman pou li, epi w ap di poukisa ou eklate balon. Alò, mwen se Stéphane Auguste, mwen gen 24 lane, mwen se fotograf, m ap etidye fotografi. Jeneralman, m se yon moun ki vrèman mete aksan sou aparans fizik, paske se li tout moun ap wè lè w ap vini, yo poko konnen kiyès ou ye vrèman. Donk, alò, san m pa fwase w, so, chwa sa ou fè pou vini nan emisyon an, li vrèman pa rive sou mwen, dakò? Men aprè, tu es une jolie fille. Merci. Bonsoir. Bonsoir. Le nom c'est? Jefka. Ben, ok. Kòm mwen te di l tanto, emisyon Pop the Balloon, se yon emisyon ki vrèman priyorize sur le paraître. Donk, ou vrèman pa type mwen, men se pa yon pwoblèm ke ou pa type mwen. Men se mwen menm ki deside mwen pete balon an, ok? Men t'es une jolie fille. Merci. Ok. Tu t'appelles comment? Jefka. Jefka? Malerezman, n ap viv nan yon sosyete aparans vrèman konte. So, depi lè ou parèt lan, m pa retwouve m nan ou kwa. Mèsi. Dakò. Bonsoir Jefka. Bonsoir. Et t'es pas du tout mon type. Merci. Dakò. Bonsoir. Bonsoir. Rezon ki fè m pete balon an, cho a s on cho ki baze premyèman. Tu dis quoi? Rezon ki fè m pete balon an, cho a s on cho, premyèman ki parèt sou aparans fizik, but aparans fizik ou pa rive sou mwen, ou pa type mwen, dezole. Dakò. Bonsoir, madame. Bonsoir. Mwen m se yon nèg ki trè kategorik. Depi m pa renmen l, m p ap pretann ke m renmen l. Tu dis quoi? Depi m pa renmen l, m p ap pretann ke mwen renmen l. Ok.